Gade tout lòt peyi di an Ayiti mezanmi kote gen anpil krim kap fèt sèl an Ayiti nap wè tout sa yo kap fèt kote yo di nan moman sa la pa gen kote ou pase pou pa tande se Babekyou k prezidan an Ayiti m wè gen anpil moun kap pale de afè yo di Guy Philippe prezidan an Ayiti mezanmi kote ou rive wap wè Babekyou plis popilè ke nèg sa yo paske Babekyou li menm se tout vire tounen mezanmi nou tande Babekyou fè yon masak an Ayiti. Kote w tande li di w li pral fè silans sa la, poutan se paske l wè kat la mal bat nan men n mezanmi. Nou deja konnen se peze misye gen yon seri de chak dyaspora k bezwen desann an Ayiti mezanmi. Nou deja konnen tout tan nèg sa yo ap viv, dyaspora sa yo ap mal pou yo rive an Ayiti mezanmi. M ap gade nèg sa yo. E nèg sa yo kote misye ap di w li menm nan epòk 2013 li te fè anpil masak, se li ki pat vle fè anpil masak sou lapolis sa yo. Men jounen jodi a la li pa la pou l fè pyès masak. E m ap gade jan misye te di w li menm nan jou sa k sot pase a l touye 3 lapolis. Kounye a nou menm pèp la ki toujou ap apiye l. Jou nou wè lapolis rive pran Babekyou lè sa pou m tande nou menm nasyon ayisyen nou pral kraze prizon mete nèg sa yo deyò. E nèg sa yo ki sipoze an Ayiti mezanmi nèg sa yo te sipoze anba tè deja paske nèg sa yo touye twòp inosan an Ayiti mezanmi. Lè nou pran izo lamò 100 jou nèg sa yo pat sipoze ap viv sou tè map gade lontan si te lontan nèg ki te pi rèd ke nèg sa yo pa la ankò mezanmi pèp la te rive pran nèg sa yo yo touyel kisa nèg sa yo ye pou nou gen nèg sa yo la toujou ap fè masak sa yo an ayiti